N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Nou sou setyèm emisyon. Nou pral gen chans jwenn 5 bèl videyo. Epi wè pa wè, final festival la se dimanch 30 me. Nou tande plizyè bèl tèks sou manman. Men pou Mackenson Desmarets, yon manman se yon fanm natirèl. Chak jou ki pase, lè m ap panse avèk manman m, mwen arive wè yon manman se yon fanm natirèl. Menm si l ap pran anpil pataswèl, men l gen fiyèl pou l goumen ak mizè l pou pitit li ka konn li ak ekri sou yon fèy. Yon manman se yon fanm vanyan ki toujou ap bouske, ki toujou ap plante pou l kenbe pitit li djanm. Solèy cho kou lajounen, sa pa di l anyen, se bouske l ap bouske paske l gen yon rèv pou l reyalize. Lanmou manman pa gen rival, men l pa plis ke lanmou Kris. E se toujou yon plezi pou mwen lè m ap rele manman, lè m ap chèche l mwen poko ka twouve l, e lè m resi jwenn li, mwen toujou pran san m pou m rele l. Manmi! Manmi! E jan l konn li menm pran san l pou l reponn mwen, sa te toujou ban m angouman pou m rele l plis chak jou. Yon manman se pa yon espesyalis, men si jounen jodi a ou ka rive yon minis se gras a li. Genyen ki pran manman yo pou bèl, men konsa tou gen yon bann ki maltrete l tankou poubèl. Yon manman se pa bòt, lè ou pral nan labou ou pa ka mete l. Li pa kilòt ak bikini, lè ou pral nan lanmè ou pa ka mete l. Men yon manman se fòs ou lè ou pral nan batay pou l ka gide w, lè ou pral nan batay pou l ede w pran kout wòch. Ann sispann maltrete manman, ann karese l woule tete l, menm jan lè n te piti n te toujou di. Nou te toujou ap mande l tete, e lè sa n toujou rete, manmi, tete. Men poukisa jounen jodi nou bliye tout bagay sa yo? Poukisa jounen jodi sa pa ban nou valè? Lè nou wè yon manman olye nou chouchoute l se kouri n ap kouri dèyè l, se bat n ap bat li tankou yon vye malfezan. Men poukisa tout soufrans sa yo? Dèfwa m konn ap rele Bondye, mande l poukisa manman yo ap soufri konsa. Men poukisa tout soufrans sa yo? Èske se sa manman pa m nan merite? Èske se sa manman pa w la merite? Èske se sa manman pa l la merite? Èske se sa manman pa nou an merite? Èske se sa manman an merite? An nou sispann maltrete manman, an nou karese l, an nou chouchoute l. Konsa, n a va retwouve tout sa ke nou te pèdi avan. Pou djòb yon manman, Eveline Addison mande, Kilè yon manman repoze? Yo toujou di bourik fè pitit se pou do l poze. Men, m ta mande kilè yon manman repoze? Lè ou kriye, fòk li reveye. Lè w ap dòmi, fòk li siveye w. Li pa konn lawouze ni lapli. Ba jou poko menm kase, fòk l al bouske lavi. Se sa k fè m konn santi m ta kriye, pou m wè se yo pafwa k toujou mal pase. Men, si m ta vle fè yon paralèl ant manman ak Jezi, anpil fèy t ap pase li pa t ap fini. Pou l te ba ou lavi, Jezikri te dakò krisifye. Pou l te wè ou grandi, manman dakò imilye. Se yo toujou ki toujou nan kòmansman. Se yo ki souvan deyò nan finisman. Pou yon manman, yon pitit te sipoze yon parapli. Men ou ka wè, se kèk nan yo ki tounen lapli. Paske, se lavi. Fòk manman Ogeson Estimable ta nan kè l pou l wè jan kè l ap bat fò pou li. Manman, se nan kè m pou ta ye, pou ta wè jan kè m ap bat fò pou ou. Menm lè w pa gen anyen pou ban m manje, m ap kriye nan pye w, ou pa repouse m, ou kite m kenbe ke wòb ou. Manman, se nan kè m pou ta ye. Si m te konn chante, mwen t ap mete w chita pou w te ka tande kè m k ap chante pou ou. Ou pa janm bouke fè, fè kisa? Pou di w bouke avè m, pou di w ap peze kou m. Manman, mwen pa ka bliye 9 mwa ou te pote m nan vant e 18 mwa ou te ban m tete. Pou m pa ta eseye fè kè w kontan jodi a, fòk souf mwen ta koupe. Menm si yon moun te ka ban m yon lò, mwen ta prefere lanmou manman m. Avan m al lekòl ou fè tout sakrifis pou ban m bagay, menm si se yon grenn bannann. Manman tanpri, met zòrèy w alekout pou tande kè m k ap pale. Yon mo fò ki soti nan fon kè m pou m di a tout kè m, men renmen w manman, san krent, san chagren e a tout onètete. Bon mezanmi, si Ruth Baptistin ta pran pou l pale, kisa k t ap pase? Gen moun ki di l se lò, sa ki di l se trezò, sa ki menm temwanye kòman prezans li rann yo fò. Si m ta pran pou m pale, lang mwen pa t ap ase pou m eksprime lè m gade wosinyòl ki pa janm sispann bay wochan. Yon fason pou salye kouraj yon manman. M konn santi m ta kriye, wè bèl chevrèt k ap fè pitit pa menm sonje di manman l bòn fèt. Si m ta pran pou m pale, m ta di, wi m ta di yon manman se sèl dyapazon ki ka fè w bay bon son lè ou dakò li akòde gita lavi w. Si w ta vle pou lasosyete tande w, si m ta pran pou m pale, menm jan ak Jezi m ta merite krisifye ak yon bwa kivèt li dakò pou l imilye. Sa pa di w anyen si l ta mouri ak lafen, paske ou jwenn yon nèg w ap byen mennen. Yo toujou di manman se ne bwa pen. Kounya, si w analize byen, nou ka wè l tounen yon ne kann. Kay dyab pitit san konsyans a mize l al vann. Si m ta pran pou m pale, m konnen ou k ap twouve m pa bon, men si ou desann Channmas, ou ta ban m rezon. Lè ou gade mezi sèvo tine ak siman griye, kòz yon manman manzè lanmò te pote l ale. M ta di yon kendèy, tout rèv ka pèdi. Pa gen anyen sou latè m ka ofri w pou konsole w manman cheri. Si demen se ta mwen ki ale, se vre lavi w ap di ann ale. Men, ou pa konn ki bò l ap rive. Jodi a menm, si se ta yon ti manman djòl bav, dan rache, yo tout merite onore. Se sa k fè, si ou òfelen, leve pran kèk minit rekèyman, si ou pa òfelen, leve di manman w mèsi. Nou pral lage kò nou nan yon ti kesyon repons pou n ka konnen kisa k anemi an. Moun ki gwo yo, fat yo, yo fè anemi. Pa di si fòm bagay sa yo sexy yo. Yo pa di w bay tout vi prive moun lakay ou la. E pa sa yo mande. E pa sa yo mande w. Mwen e pa sa m pran mwen non. Kote w bay? Ou pa konn sa m ye? Mwen k ap pale w de li. M di w e katran m sot fè an Almay. E tout vi m fè ap etidye. Ki bò? Nan ki inivèsite? Bon, di m sa w konn de anemi. Medsen fèy wi. Sa w konn de anemi? E sa m poze w? Tankou ou menm. Depi m parèt sou ou, gade figi w, gade bouch ou. W anemi. Menm rad sou ou anemi. Sa e pousyè lari a k fè sa. Menm rad sou ou anemi. Eskize m mesye. Se tout vi m ap etidye l. Gade sou figi w, gade bouch ou. Tankou ou menm. W anemi, gade figi w, gade bouch ou. Tou gra. Eskize m wi mesye. Mwen tande n ap pale de yon sijè ki trè enpòtan. Men, avan tou, kisa nou ye silvouplè? Bon, mwen menm mwen se Biasou. An menm tan tou, mwen se yon espesyalis an medsen fèy e m metrize anemi an trè byen. Ki bò? Nan ban m mande w deja, nan ki inivèsite? Tann yo poze w kesyon, pa pale avè m. Nan chanje kabrit. Mwen m se doktè Swèl. Doktè kisa? Ou tande, doktè Swèl. M etidye tout branch yo nèt nan medsin nan. M espesyalize m an al, e m fè metriz an Almay. Se kisa nan doktè? A vle di w ap vòlè tit mwen? Ok. Jeneral. Ebyen, jan m wè la nou pral byen pale de anemi? Oh wi. Nou pral bo bèt. Nou pral byen pase la. Men kisa nou panse de anemi? Bon, anemi an se yon bagay ou ka dekouvri lakay ou trè fasil. Imedyatman ou wè tèt ou ap gwo, vant ou ap gwo, pye w ap gwo, nan mache manje kay moun, ou anemi. Epa w ap bay deskripsyon tèt ou menm. E tèt ou w ap dekrive ba li la. Se fanmi w a tout ou menm m ap dekrive. Non, e de ou m w ap pale, w ap pale de ou. Wè figi w, ou anemi. Ou menm. Men kisa w panse de anemi an menm? Bon, anemi an, sa l di w, e sa wi, sa vle di, se yon maladi bagay ki rann ou mal alèz. Non, di afè pa w, di afè pa w. Non, depi moun nan manke bwè dlo, l anemi. Sa e klè. Mwen menm daprè ti rechèch m fè, se pa sa m wè non de anemi. Ou ka pale. Mwen menm e pa sa m wè, sa nou di yo la, e pa sa m wè de anemi non. Mwen wè anemi an, c'est la diminution des globules rouges dans le sang. Wi, imedyatman ou wè moun nan vin ap pi wouj, ap vin pi bèl. Gwo, moun sa anemi. Ayiti m bay li an kreyòl, li bay li an fransè. Se sa k twouble lespri w ki fè w pa konprann nan. Depi w pale de bote w pa ladan l menm. Konprann anemi an yon ti jan fò w ap balanse de bò. Ou konprann? Men, fanmi, ou menm. Non, m ap pale de ou. Lè m ap vin ansanm avè w la, ou ban m plizyè ti balanse. E 8 baye a file ou ban mwen. 8 baye a file. Sa, ou pa ka pa anemi. M gen dwa grangou, men ou menm ou anemi. Men pa sa m pran mwen non, mesye. Pa pale. Nou pa etidye nan menm liv, cheri. Nou pa etidye nan menm liv. Menm ke, men se toujou menm medsin. Pale avè m, pale avè m. Pale avè m. Mwen, m wè sentòm yon moun ki anemi, lè li gen tèt fè mal souvan. Vwala, moun sa li menm, li pa anemi. Epi li ka gade anba zye l, li pa woze. Non, moun sa pa anemi. Non, moun sa pa anemi. Non, li anemi. Non, e tout sa m ap di misye talè a, m di, non, e pa vre. Epi sa m t ap di w. Ou pa wè menm bagay la demwazèl la di w? Pa gen anyen w ap di m non pou m tande w. E mwen k ap fòme w. Oke, mwen k ap fòme w. Oke. Men kiyès nou jwenn pi kourant sou wout nou? Bon, Antanke medsen. Men di w anemi, wè ka sa se yon bagay m jwenn souvan. Ka pa w? Wi. Pa egzanp, tankou moun ki atlèt yo, moun sa yo anemi. Tankou m al Jamayik, patnè k konn kouri anpil la, misye fè yon anemi kourant. Brighton, zanmi, Brighton. Yo p ap pale avè w, e avè m y ap pale. Pa bon non, pa konn non. Tann yo poze w kesyon, men. Ou òdijizè wi, zanmi. E ou menm ki anemi ki kourant? Elektrisyen yo, se yo menm ki fè anemi kourant la, tande. Sa vle di, moun sa yo toutan yo nan kouran. Ou pa tande anemi kourant, li derive di mo kouran. Moun ki fonksyone nan bagay kouran yo, li fasil pou yo fè anemi kourant. E pa mwen ki te ba w sa, oke. E pa mwen ki te ba w sa. E pa anba bouch mwen w ap pran. Men tout liv yo la wi. Mwen, e pa sa m wè non mwen. Non, e pa sa w wè nan liv ou a. Nou menm se nan gwo liv. Anemi mwen wè ki pi kourant yo, mwen wè emolitik. Ou wè emolitik lan demwazèl, an pa nou pale de emolitik lan. Anemi sa, se moustik ki bay li. Mwen wè sideroplastik. Imedyatman w ap vin laj, ou fè anemi plastik. Se sa wi. Moun ki bwè bagay nan bagay plastik yo pi souvan. Se moun Tankou ou menm, moun lakay ou, nou konsome bagay plastik. Kèt, yo konsome bagay plastik anpil. Gad. Mwen wè ferepriv. Bon, kisa k anemi ferepriv? Sa k anemi ferepriv la, pandan w ap pale la? Anemi ferepriv la, se kòmsi jan moun lakay ou privative anemi ferepriv la. Si nou fè anemi ferepriv, sa vle di nou konsève l pou kò nou, nou ka gaye l bay tout moun. E pa prepriv, ferepriv. Mwen e pa sa m wè non mwen. Kòman? Mwen men sa m wè de anemi ferepriv lan, sa m panse de anemi ferepriv lan, mwen panse ke moun nan gen yon karans an fè. E sa l ye, ou pa konn anyen. Men sa fè m di w fò w vini pou m ka fòme w. Men antanke medsen, de medsen m pa satisfè de repons yo menm. Kòman sa? M pa satisfè, nou pa reponn kesyon yo. Kòman sa? Nou pa medsen. Kijan pou n te reponn ou la? De medsen, men nou pa medsen vre. Kòman w fè di nou pa medsen? Ou peye lekòl pou nou? Men antanke medsen, m poze nou kesyon, nou sipoze reponn mwen nòmalman. Non, m te wè sa. Fò te di nou tou t ap derespekte nou. Kòman w te wè sa? Non. E pa ou ki te pran l ou fre l nan ba nou? M ap pale yon bagay avè w, ou antre l de pye devan w ladan l. Sa k pase? E pa n ale. E pa n ale. Mesye, sa se medsen chwal. N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. M tèlman goumen a mo sa pou m di l. Kilè? Ki mo? Ki mo li la? Ferepriv. Prepriv la. Ou pa ka di l? Ba eseye m pa janm ka di mo a. Di l tande. Prepriv.